Se 3 gwo ravin jisteman ki reprezante yon menas pou popilasyon an. E wout la kraze la. Ou konprann? Se yon ravin depi l desann la, se gwo dega nèt li fè. Pote jaden, kontinye pote jaden moun yo ale. Yon bèl travay ki. E peyizan toujou ap plenn. Lè ravin nan vini, lanmè a pa rive non, se dlo anlè a k ale. Non, li kontre avè l pi ba. Li kontre avè l nan bouchi a. Nan bouchi la. Yeah, trè byen. E konsa li ye. Bon, nou nan premyè seksyon Konde, komin Koto, se sa? Wi, wi. La avèk Kazèk. Robinson Saint-Joie. Robinson Saint-Joie. Donk, gen plizyè jou la ke Melissa ap frape rèd nan depatman Sid la. N ap fè yon vizit dè lye pou n wè sa k ap pase. So, nou te vle mande w ki dega, ki anplè dega ke Melissa fè nan zòn nou an. Ok, m salye w LKM, m salye zanmi nou, Dony Anlè, ki ap fè yon vizit gade kòman sitiyasyon an ye pa bò isit. Mwen menm se Robinson Saint-Joie, m se kòdonatè katèl Kazèk ki nan premyè seksyon Konde, komin Koto. E anviwon yon semèn depi lapli ap tonbe, paske n raple n se te madi aprè midi e lapli a te kòmanse tonbe pa bò isit. Depi lò, e lapli ap tonbe, ou konnen, jodi a la nou rive nan yon moman, tè a satire. E sa ke nou jwenn kòm enpak e dega pasaj, oubyen m te ka di pandans Melissa toujou nan zòn nou, ke li fè se nan sektè agrikòl la. Se sektè agrikòl la ki plis touche. Yo, e nou gen de moun se deplase n deplase yo. Anfèt, se konsa sa ye pou le moman. M ap tann petèt si gen dòt kesyon n a reponn. Ya, talè nou t ap pale avèk kèlke pechè, apre kèk dega fèt nan jaden yo, pechè yo t ap di konsa ke gen kèk gen kannòt ki ale. Wi, wi, gen bwa fouye. Gen bwa fouye. Sektè pèch la tou, li touche, men sektè agrikòl la, se li ki plis touche. Sektè pèch la, gen moun ke m t ap pale avè, pechè yo, ki di m ke yo gen filè yo ki ale, gen moun ki gen kannòt yo, bwa fouye yo ki ale nan. Depatman Sid la, se pi fò vil yo, se vil kotyè yo ye. E anpil Pòsali, Okoto, Wòchabato. De Pòsali a Tibiwon. Ya, gen anpil kote ke yo bay moun yo abri pwovizwa. Èske nan zòn ou an, èske nou kreye abri pwovizwa pou moun ki bò lanmè yo? Wi, pa bò isit, moun ki bò lanmè yo, nou te mande yo pou yo deplase. Nou pa t fòse yo non. Kote y ale? Ou konprann, nou mande yo pou yo deplase pa rapò a alèt la. Alèt la, ok. Sou zòn nan. E nou gen nou la, kote nou te kanpe a. Epi nou gen yon legliz ki rele Âmes Restaurées. Epi gen lekòl nasyonal la tou, ke nou te pale avèk direktris la, ki te mete l de bòn volonte l, e ki te montre nou sa jisteman, ki mete espas sa a disponib. Legliz ke nou wè ki gen yon ti asirans, se la nou te mande pou moun yo deplase ale nan abri yo. Men pou le moman nou gen 2 espas, 2 abri ki gen moun, se legliz Âmes Restaurées epi abri Konde a, ki nan zòn Kamilèt. Ya, pandan n ap desann la, moun ki nan abri yo t ap plenyen. Se si ke yo pa ret bò lanmè a, yo mande pou yo deplase, yo pa deplase avèk chodyè, yo pa deplase ak manje, espageti, tout sa. Èske gen yon enstitisyon, yon òganism ki responsab pou ba yo manje, pou ba yo dlo, pa egzanp, moun yo konn la, paske lè ou pran yon pakèt moun ou anpile nan yon lekòl, ou konn kote fòk yo gen twalèt, aksè a twalèt, aksè a yon seri de bagay, se la w ap wè pwoblèm kolera, yon seri de lòt pwoblèm ki pral jenere. Ou pa vle lanmè pran moun yo, men an menm tan, mete yo menm kote, lòt pwoblèm okazyone. Kounye a la, èske ou pa konnen si w okouran, si gen legliz la ba yo manje, si lekòl la yo gen yon èd patikilyè ki vin jwenn moun yo? Fòk mwen di w sa, lè nou deplase moun yo pratikman ale nan espas sa yo ke nou mande pou sèvi abri yo, se nou menm otorite yo, nou konn eseye fè, kontakte responsab pwoteksyon sivil, e antre nou menm tou, nou konn òganize nou pou n bay moun yo, nou te gentan fè yon premye entèvansyon. Nou fè yon premye entèvansyon e nou te ale sou lè lye pou n mande moun yo, si yo pa t gentan deplase ak chodyè yo e lòt bagay ke y ap bezwen. Ou konprann? Menm si nou pa ba yo fèt, fèt e foumi. Si gen ka jwenn grenn magi a, ann atandan.